nou. Natacha, konsèy pa lòd. M pa kwè w ap ka vin kanpe anfas dam nan ki t ap pran swen ti pitit lan pou tout tan sa. M pa kwè w ap okipe Maricena k ap pral vin mete w anfas dam nan, paske kounye a la, ou pa ap sipòte dam nan, ou chèche yon lòt kan k ap fè menm travay la, ou chèche Mackenson, m pa gen pwoblèm w ap ede Mackenson, paske tout ap fè bon travay. Men mezanmi, Se malonèt ki mennen repwòch. Rann sèvis bay chagren sa nou pap vin fèl sou Facebook la. Dam nan pa merite lanmò, son byen l tap fè. Nan lavi nenpòt bagay ka pase. Nan lavi lè lèw rive pou mouri, ou te mèt te met kòb deyò. Ou te mèt te fè sa pou fè a wap mouri kanmenm. Se lè, si w pa mouri gwo aksidan, oh mèsi Jezi Bondye gran se pat lè sa pou te mouri mi amor. M pa kwè sak pase a la son bagay pou nap kanpe nan kan, swa pou nap eseye kraze dam nan. Paske premyèman m pat konn gade yo, m pat konn gad Da, m pat konnen, m pat konn gad Tyò oubyen Dyò, m pa konn kòman l rele non l lan. M pat konn gade yo paske m pat, m pat, yo pat tèlman an vòg paske nou pa share bagay ki pozitiv fasil. E sak fè m pat janm konnen yo. Men lè m al gade sa k te pase, mwen wè te gen lanmou, te gen lajwa. Dam nan te enjoy ti pitit lan, e ti pitit lan te yon enterè pou li, kote ke li te konn ap resevwa kòb a ti pitit lan. M pa pral gade sou enterè kote ke l ap resevwa kòb a ti pitit lan, pou m di oh, an li t ap use ti pitit lan, non. Paske nan lavi an se len ede lòt. Li gen òfelina, m pa konn si se òfelina l genyen, oubyen li gen whatever òganizasyon l genyen l ap ede timoun. Se yon kòb li te met deyò anvan l te resi arive moun li ye jodi, jounen jodi an pou l jwenn èd pou timoun yo. Nan lavi a pa gen anyen w fè w pa chèche yon benefis ladan l, ou pa chèche yon enterè ladan l. Mwen menm k ap fè live sa se enterè m ap chèche. Paske m ap ban nou entertainment pou nou toujou gade m, pou lè m ap vann 2 grenn malpwòpte, si m ap vann yon vye parfum, parfum ambre pou n ale pou n achte l. Se sa k Facebook. Natacha k ap fè live yo, li toujou chèche yon anbyans pou l mete nan live lan, pou l ban nou plezi, pou nou toujou vin gade l, pou si l ap vann yon bagay, pou l tou fè mesaj la pase. Lè yon bagay pase, se pa chofe pou nou chofe, se mete lapè. Manman pitit la, selon sa m tande, m ap pale selon sa m tande, paske jan m di nou an, m pa t konnen moun yo, m pa t konn wè yo, paske nou pa share bagay pozitif. Ti pitit lan t ap fè yon ekip bèl bagay, nou pa t konn share yo. Se mwen, m ap pran egzanp lan sou mwen, se mwen menm ki konn ap di betiz, boulangèt manman! Bouda santi, bouda dlwil, bouda dat, bouda egzema, boulangèt manman! Se lè m ap fè sa yo, se yo menm nou share. Se sa k fè, anpil moun ka konnen m, pandansetan yo pa konn ti pitit lan k t ap fè yon bèl ti bagay. Yon egzanp m ap pran trè senp ansanm avè nou. Paske se sa nou renmen, nou share malpwòpte. Ok, m jis pran egzanp lan sou tèt mwen, jis pou m moutre nou ki modèl ayisyen mwen menm ansanm avè nou ye. Bagay la pase, ti pitit lan mouri, of course nou gen pitit sa fè nou mal. Men dam nan se pa li ki tiye ti pitit lan. Selon lè w etidye bagay yo. Ok, li pa t ap janm ka tiye ti pitit lan. Paske lè m gade sa k pase, mwen wè ti pitit lan te konn ede dam nan. Ok, dam nan, ti pitit lan te konn ede l, ti pitit lan te konn fè l antre yon bagay. E sa ti pitit lan fè l antre a, ede l, li ede ti pitit lan, e l ede lòt moun yo ki te konn, lòt timoun yo li te konn ap ede an. Ok, so lè yon bagay konsa pase, se eseye mete yon antant, mezanmi. Se pa kouri ap pouse. Natacha, ou gen 30 mil moun, 20 mil moun, 40 mil moun ap gade w, pou w ta vle pral kraze yon moun konsa. E si moun sa yo tiye dam nan, sou konsyans nou? Ok, sou konsyans nou. Paske nou pa ka konsa. Moun nan se ede l t ap ede timoun yo. On bagay ka pase, timoun nan te ka fè yon aksidan, li te ka manje yon bagay. Lè lè w rive pou mouri, pa gen anyen ki pral enpeche w mouri. Mete sa nan tèt nou timoun, pa gen anyen ki pral enpeche w mouri. M pa pou dam nan, m pa pou ti pitit lan. Dayè ti pitit lan mouri, lanmò pa janm bèl. E sa k fè m pa pale plis de bagay sa. Mwen jis pote ti konsèy pa m. Se moman pou nou mete lapè. Se pa moman pou n ap chofe bagay yo. Yo pa janm leve ti pitit. Yo pral rele nan leta, yo pral nan dis, yo pral nan dat. Pandansetan, pa yon sèl pitit la, dat manman an gen nan men dam nan k ap okipe a. E pa yon sèl timoun nan moun nan zòn yo genyen nan men dam nan k ap okipe timoun yo. Si at least yonn nan yo gen yon talan lakay li, yon bagay natirèl lakay li, li itilize talan ti pitit lan pou l te ban nou yon imaj, pou l te pran patisipasyon nan men nou, pou l ka ede tèt li, ede timoun yo, ede lòt yo, m pa wè s on pwoblèm li ye kounye a pou n ap di l t ap itilize timoun nan, l t ap fè kòb ansanm avè l. Pou paran an gentan panse ke l ap fè on pil kòb a pitit li. Poukisa w pa t okipe pitit ou? Kounye a la, n ap rive nan yon faz kote ke si moun nan pale lèd ansanm avè nou, nou pral fache, nou pral di se repwochan, men se pa repwochan. Se pa repwochan. Se pa repwochan paske se malonèt ki renmen repwòch. Se pa repwochan, se pa yon sèl pitit lè w gen nan men l. M konnen lanmò pa bagay piti, yon manman pèdi yon pitit se yon gran bagay li ye, men pandan lanmò a tou pa kreye yon lòt bagay pou moun sa. Paske ti pitit lan ka mouri maladi, enpi tou Ayiti pa gen bon sante, lopital, si w pa gen kòb, pa gen sesi, m tande gen zen ougan ki te mande venn konbyen mil dola, blablabla. So ti pitit lan mouri, li fè mal, se vre, men se pa moman kounye a pou n ap kondane yon lòt. E pil byen l te konn ap fè yo mezanmi? E pi byen l te konn ap fè yo? E bèl bagay li te konn ap fè yo? E swen yo l te konn ap pran an? Men fò nou met nan tèt nou tou nan lavi gen lanmò. Ou panse ti pitit sa t ap fè dam nan antre kòb, li t ap chwazi tiye yon moun e ti pitit lan l ta pral tiye? Nou fou? Èske nou fou? Kounya la se moman Natacha gentan ap pran kontak Mackenson, dat Mackenson la, le pèp fò nou ouvè zye nou. Chak moun fè entertainment yo jan yo vle. Demen si Dye vle Natacha ka fè live a Mackenson la l gen 40 mil moun. Men pandan w gen 40 mil moun nan Natacha, pa al kraze lòt la. Paske Mackenson gen moun nan moun li yo l konn ap pran swen an k konn mouri nan men l. E pa li k tiye yo. E pa li k tiye yo. Ok timoun yo konn fèt tou piti konsa yo anemi ayiti pa gen tchèkòp pou timoun ou pa konn ki maladi ou fè ou pa ka konn kisa kap pase mezanmi Mackenson konn gen moun mouri nan menl tou nan lavi depi ou gen òfelina fò prepare avèk antèman maryaj gradyasyon kominyon depi ou gen òfelina fò prepare a tout bagay sa yo wi. Ou konprann? Kounye a la, olye nou mete yon antant, ou konprann? Olye nou mete yon antant, se zen n ap chèche. Marisena sèl chèf, Marisena s on sèl moun sou Facebook lan la. Li Marisena poko janm chita vrèman vre pou l bay yon bon ide. Marisena toujou sou gè, ap vin poze dam nan kesyon kòman ti pitit la fè mouri, yon ekip bagay, li pa fè sans. Fò nou mèyè tande moun tou. Dam nan s on byen l t ap fè. M pa wè pou ki rezon kounye a nou tout bezwen views, nou tout bezwen fè buzz, nou tout kounye a la kont li, li pat bon, tout moun nan zòn nan gentan ap pale de li, pandan se tan pitit nou nan men l lap okipe. Pitit nou nan men l lap okipe pandan 2, 3, 4 an nou pa janm ba l on goud, li tap fè on byen ansanm avè nou. S on byen l tap fè ansanm avè nou. Bon, m pap di plis, se konsa m wè l. Lanmou a s on gwo bagay li ye, manman, dam nan s on dezyèm manman l te ye pou li. Se de manman yo k pou met ansanm, fè antèman ti pitit lan, mete on antant. E sa k fè m ap fè nou konnen, lè w wè nou gen pitit nou, nou pa ka okipe l, nou bay li nan òfelina. Menm ke timoun nan te vin gen on don, moun òfelina a t ap fè milyon sou li. Pa gad sou lajan moun òfelina ap fè a. Pou panse l sipoze separe l ansanm avè w paske l gentan fè w gran gras li pran pitit la l okipe l pou ou. M gen enpresyon se yon mank de kominikasyon k vin pase. Genlè se yon moun nan zòn nan k genlè di manman a tòt oubyen tat whatever jan dam nan rele a fè kòb a pitit ou a wi. Mwen k te ou pandan pitit la fin popilè a la m t ap pran l nan men l. M gen enpresyon se yon bagay konsa k do pase. Kounye a la dam nan genlè bagay yo pa byen pase, enpi tou yo chèche kèk lòt mwayen pou yo tankou te vin pran timoun nan whatever. M pa konn sa k pase a, mwen m jis bay yon analiz selon sa m tande, sa m wè. Ok? Enpi tou sa w tande a la, vin, kòman bagay sa rele an, e pa, laziness, fè moun yo pa pran swen ti pitit lan, mete l lopital, pran swen l, ba l bon ti ji. On timoun konsa, ki bagay rasia, ki bagay lwa k pral gen la mezanmi? On ti bebe konsa, ki bagay lwa pou yo te gentan pral fè pou timoun nan te gentan gen pil zonbi sou li, pil bagay? Poukisa? Mezanmi ouvè zye nou, m s on vodouyizan tou. Men ti bebe konsa, pa gen kesyon kisa k pral gen. Mwen menm m ka panse m gran, m konnen, m ka konprann ke m fin granmoun, m sou Facebook la la m gen lajan, m ap byen pase. On moun ka voye zonbi sou mwen pou detounen m. Men on ti lèzanj konsa, ki zen zonbi sa mezanmi? Ouvè zye nou non, mete moun sou nou non. Ou kwè nan konvèsasyon manman an, m tande matant tifi an oubyen fanmi ti pitit lan bò kot bon manman l se manbo. Poukisa w pa t mennen l nan manbo oubyen ougan kay fanmi l pito? Olye se moun deyò yo t al lakay moun deyò pito. Poukisa w pa t fè tretman an fanmi pou li pito? Paske fanmi, grann oubyen matant oubyen manman, m pa konn kiyès, fanmi manman an se manbo. Poukisa nou pa t ale kote moun sa yo pito? Sa vin moutre w se yon sèdòp. Ou konprann se yon sèdòp, ougan an ba yon fo lwa, kaka voye, 21 mil dola krèk langèt, ti krèk pilingwèt, padabantekyèl. Ou konprann? So, kounya la, si dam nan wè se yon tèt langèt, kaka voye. Li ka deside pa bay kòb la, kòm timoun nan nan men pwòp manman l, li ka di, a, m pa kwè bon manman ti pitit sa pral kite l mouri. M gen enpresyon se yon bagay konsa k fèt wi timoun, se yon mank de kominikasyon wi. Si kounye a bagay la vin parèt devan ougan, 21 mil dola, dam nan ka di, a mwen m pa pral bay 21 mil dola paske m pa kwè nan sa. Li ka di, a kòm li nan men bon manman l, m pa kwè kòm mwen deside pa bay kòb la, bon manman l pral kite l mouri pou sa. Èske w konprann sa m di an timoun? Kounye a dam nan ka kite l nan men manman an, li panse manman an ap pran swen ti pitit lan, e tou manman an li menm ka se lajan ki enterese l, e konsa dil lan te prepare pou fèt, epi tou kaka voye. Gen tout sa yo nan lavi an. E sa k fè mwen menm m p ap di plis, paske lè w pa ka di byen, pa di mal, men w ka jis bay yon pwendvi, ou ka bay yon ide selon sa w tande, sa w wè. Ok? Èske w konprann sa m vle di w lan? So, se konsa m wè l. Se konsa mwen sanse analize l. Èske nou konprann sa m vle di nou an? So, se pa moman tou m pa pral ni jije manman an pou m di manman an ou mechan, ou pa t sipoze al fè, al eseye fè dil sa pou fè kòb sou pwòp pitit ou, m pa pral jije l paske m pa konnen vrèman enfòmasyon yo. Ok? So, se sa k fè tankou m pa ka di byen, m p ap di mal. Men mezanmi, nan moman an la pou mwen menm, se de manman yo ki pou met ansanm pou fè antèman ti pitit lan, pou mete fanm nan fanm yo, pou mare senti yo, pou yo antere ti pitit lan, ti lèzan e sa. Se pa moman divizyon, se pa moman pil briganday, se pa moman zen, e pa moman lòt moun ki gen òganizasyon paske ti pitit lan t ap chante, yo te wè tò oubyen tat t ap ranmase yon pil kòb sou ti pitit lan. Se paske dam nan ap ranmase kòb sou ti pitit lan. Kounye a la, òganizasyon sa yo, tankou lè w pran le ka de lòt ti mesye sa yo k ap pran swen moun, yo vin anvyez, yo vin gen yon jalou. Se sa pou m di w. Ou wè tout moun sa ou wè k ap ede timoun yo soti sou tòt la rive sou lòt, tout gen afè pèsonèl yo y ap jere ladan l. Yo gen finance pa yo. Se ladan l pou yo manje, se ladan l pou yo bwè, se ladan l pou yo viv. Pandan w wè y ap ede timoun nan. Se yon biznis ke l ye. Mwen m di nou sa m pa pou youn, m pa pou lòt. Se yon biznis ke l ye. M pa kwè si grenn timoun sa ap bay dam sa lajan, se li l ta pral eseye tiye. Jamè. Paske se yon biznis li ye. Òfelina, non-profit òganizasyon sa yo se biznis ke l ye. Si nou pa t konn sa, m fè nou konn sa. Of course moun nan gen bon kè, li met on kòb deyò, l ap ede timoun, nou wè sa, o bèl bagay, bèl bagay. Se yon biznis ke l ye tou. Li pa fè l gratis pou timoun yo. Paske defwa se on nonb de timoun pou l gen, pou l gen de seri de foto malerèz, de seri de ti foto mizè, pou l voye l bay dèzot òganizasyon pou yo voye sponsor ba li. Se on timoun nan timoun yo ki ka gen on talan ekstraòdinè pou l ekspoze talan an pou timoun nan, enpi tou sa w tande a gen moun ki wè l, ki sa antre nan san yo, kè yo touche, yo ede timoun sa. Se on biznis ke l ye. So, m pa kwè yon moun, on biznis tankou mwen menm la ki gen ti biznis mwen an la, m gen pil malpwòpte sa yo nan ofis mwen an la, m ta pral leve on jou m met dife nan ofis mwen an, m p ap janm fè aksyon sa. M p ap leve on jou la pran tout jete nan fatra. Pou m byen di w, pou m pale klè ansanm avè w bon kreyòl, sa ka espire la, gon machin yo w achte, ou chanje dat espirasyon an. Ou wè sa w wè k ap ba w kòb, ou p ap janm vle l kraze, ou p ap janm vle l fini, ou p ap janm vle pèdi l mal. Ok, ti pitit lan se tankou yon poto mitan l te ye pou òganizasyon an, poutèt don l. Si nou t ap pouse ti pitit sa vè lavan plis, li te ka jwenn plis okazyon, li te ka pa menm Ayiti ankò. E dam sa te ka jwenn de chans tou a ti pitit sa. Se paske nou menm Ayisyen nou pa sipòte sa ki bon. Se pandan l mouri a la anpil moun konnen de li, anpil moun ap pran views de li. M pa di anyen mal de Dat, de Tat, m pa di anyen mal de manman Toy, li rele Toy Art. M pa di anyen mal de Toy, m pa di anyen mal de manman an. Mwen jis di se yon mank de kominikasyon ki te gen antre moun yo, paske si moun yo pa t vin pale bagay yo, pa gen moun ki t ap konnen. Afè manman an, bagay ougan an, si yo pa t vin di l, m pa t ap konnen. Mwen, selon sa m tande, m ka di, m ka fè yon brèf rezime. Genlè se yon mank de kominikasyon. Pito manman an te rive sou Toy, li di a, lòt timoun yo nan men m, m pa gen aktivite. Ti pitit sa, se li menm ki gen don, se li menm ki sanse. E menm jan tankou nan yon fanmi, grenn pitit ki vakabon an, se li menm ki ka pot kòb nan kay la, se li menm ki bòs kay la. Ti pitit la vin sanse bòs fanmi an. A, ti pitit lan gen talan, jan m wè a, genlè m ap pran l nan men w wi, paske gen kote m te ka al legliz avè l, fè l chante, oubyen m al nan peristil avè l, fè l chante, m fè ti emisyon pou li, m gon moun bò lakay la k ka fè yon ti paj pou li. Manman an vin deside, kòb sa yo Toy ap antre a, se li k pou ta antre li. E manman l li ye, bon manman l li ye. Li te ka fè yon kondisyon a Toy. Yeah. Toy pa ta ka pa asepte. Non. Toy pa ta asepte, manman an te ka moute live pou Toy. Al nan yon emisyon la pale, yeah. Toy pa ta ka pa asepte. Se yon mank de kominikasyon. Se kominike pou moun yo te kominike, mezanmi. Pale a dam nan di a, jan m wè a la, sa w genyen se avè l ou sove. Gen de seri de paran pitit, grenn pitit ki bouzen an, se li k mennen manje nan kay la wi. Menm ke w tande l bouzen, menm ke w wè moun nan zòn nan ap joure l bouzen. Manman an di kareman pitit li pa bouzen wi. Menm ke videyo pran lari, li di e pa pitit li an sa wi. Yes. Se yon mank de kominikasyon ki genyen mezanmi. Se pa moman pou n ap lapide dam nan, paske dam nan pa fè anyen mal. Manman an tou pa fè anyen mal. Anpil moun ap di manman an se yon manman minab, blablabla. Ban m di w. Lè moun nan pa gen mwayen timoun, nou p ap konprann moun sa. Moun sa pa reflechi menm jan ansanm avè w. Ok Li pap reflechi menm jan ansanm avè w. Li reflechi yon lòt jan. Paske moun nan gen lòt timoun, granmoun sa yo podyab yo pa konn kote yo vann kapòt. E fò yo fè, fò yo pran ti plezi yo, strès nan kò yo, fò yo pran ti plezi yo, ka gen plizyè timoun podyab. Lè yo gon grenn nan pitit yo a, ki tankou yo wè, pou yo menm wè pitit sa se yon atis li ye, se yon Rihanna Nicki Minaj. Ok, se yon Rihanna Nicki Minaj. Grenn timoun sa si yo wè lap fè on moun antre yon ekip kòb la li te ka pale a dam nan di a pitit mwen ap fè w antre bon e li k sovè lavi m se li ki grenn pitit fanmi an jan m wè a la lè w antre kòb yo fò m gon pousantaj ladann paske se pitit mwen ou konprann se pitit mwen dam nan tap asepte si l pat asepte tou tap pran pitit ou nan men l. Paske m kwè lè w bay timoun nan òfelina oubyen lè w bay yo nan òganigasyon konsa, ou gen bagay ou siyen, m pa kwè w bay timoun nan nèt nèt. M pa konn kòman yo mache. Ok? M pa konn kòman yo mache. Men mezanmi, se pa moman pou n ap eseye kraze lòt la. Li k ap mache nan lari la, Ayisyen se mechan, yo tiye l, yo maltrete l. Se pa le moman. Se pa le moman. Fò n sonje avèk byen l t ap fè a tou. Ti pitit lan ka vin yon figi piblik, li vin poto mitan òganizasyon an. Manman an pa asepte pou pitit lan poto mitan sèlman òganizasyon an, li vle pou pitit lan poto mitan kay li tou. Se pitit li li ye, se devwa l antanke manman pou l ta rele dam nan, pou l pale ansanm avè l. Pou l di kòman n ap fè kondisyon, paske pitit mwen an gon talan la, pitit mwen an, jan m wè l ap devwe a la, m wè li fè anpil bagay ap antre. Swa dam nan te bay manman an yon biznis, pou manman an gen ti kòb li, oubyen li bay manman an yon ti anvlòp kòb chak mwa, oubyen chak lè yon kòb antre l bay manman an yon ti anvlòp kòb. Se yon bagay ki trè senp wi. Nou menm Ayisyen nou la pou n di sèlman gyèt manman, joure anba live moun, fè vye kòmantè, jere bagay yo de seri de fason. On timoun mouri, olye nou chita pou nou prepare antèman timoun nan, nou plis chita nou sou zen, nou sou diskisyon, sa k gen foli gran fanm ki bezwen fè antèman pitit. Èske yo te di w paran an pa t ka fè pitit? Pa t ka fè antèman pitit li? Moun sa yo se moun pitit yo nan prizon, yo pa ka bèl pitit yo a wout, moun yo ap viv mal, nou gen kòb konsa epitou se jan n ap viv la. Mwen menm nou ka wè diferans lan, m te nan ti kay Beycho a la, avèk mwen vin ret la, nou wè se de bagay diferan. Moun yo ap foule kò yo, yo foule kò yo, foule kò yo, pale de 300 mil, pale de 500 mil. Moun yo ap mal dòmi, nan yon ti kabann kwense nan yon mi, yon chanm pa ka pran yon full bed, chanm nan pa ka pran yon kabann, de bifèt, yon night stand, yon chest, chanm nan pa gen yon walk-in closet. Moun yo foule kò yo dèyè yon volan machin ap fè kaka. Yo anvi fè antèman pitit moun yo. Pandansetan pitit pa yo nan prizon, pitit pa yo se pa byen l ap byen viv. Yo plen pwoblèm. Ou ok ou gen pwoblèm ou vin distrè w sou Facebook lan la, distrè w. Men pa vin moutre w se all that, vin fè de seri de moun panse yo p ap viv, yo pa anyen. M p ap asepte l nan men nou, fò m ka vin ouvè zye pèp la. Moun sa yo pa tout bagay sa yo, moun sa yo te tout bagay sa yo pa ka gen yon relasyon. Yo gen pwoblèm, yo pa ka gen yon relasyon. Si tèlman moun sa yo fake, kounye a la, sa vizaj y ap moutre w la, ou menm ki se yon bèl ti gason, ou se yon visye, w al apwoche yo, w al renmen ansanm avè yo, enpi tou sa w tande a la, lè w rive w wè sa w te konn wè sou rezo sosyo a se pa sa. E sa k pase moun sa yo a pil nèg ou wè yo konn genyen yo wi. E sa k pase yo soti sou kaka kleren rive sou Natacha. M tande yo se nès, yo plen lajan, nès brikabrak, plen kòb yo pa ka kenbe yon nèg anndan yon kay. Mande w kilè y al an vakans. Natacha gen tout kòb sa yo, kilè Natacha leve l al an vakans? Se yon moun k ap viv yon vi mizerab. Natacha p ap regle anyen nan Florida, l oblije chak jou live 24 sur 24. Ou gen tout kòb sa yo, èske w al an vakans? Ki kote serye Natacha ap viv? Se anba pil pa w lan pil la. Jiskaprezan kay la, Let's Go Green poko fin ranje l. Ou gen tout kòb sa yo, mete yon kòb deyò fè ranje kay ou. Fè menm jan avè m, nan 2 semèn mwen fè basement mwen an. Ki kote Natacha ap dòmi timoun gad yon kabann Natacha ap dòmi si Natacha gen 5 ans sou Facebook li gen 5 ans a kabann sa mwen menm mwen vin la an 2018 premye kabann mwen te kabann 4 gwo poto yo dezyèm kabann mwen se kabann ki te gen bèl tèt la twazyèm kabann mwen se kabann sak la kabann silvè kabann silvè tèt ble sak la. E zòn 2023, 2024 map chanje kabann. Se sak rele moun ap viv. Pa kite moun ap foule nou timoun. Foulay pa vle di gran fanm. Foulay pa vle di gran fanm. Pa okipe moun ap foule nou. Fè nou panse nou pa anyen. Natacha gen kòb konsa fò Natacha tap dòmi byen. Let's go green ap renovate kay konsa poukisa l pa renovate chanm paw la sak pase a chanm paw la eske pwen sal sa k anndan chanm nan se li k baw kòb la. Moun yo toujou ap fè zen oh yo te oh rele l lap fè antèman eske moun yo te di yo pa ka fè antèman. E m kwè menm ke bagay la tap fèt lajistis whatever sa l gen pou l fè a se devwa dam nan paske l fè anpil kòb a ti pitit lan pou l fè antèman ti pitit lan. Paske se yon dezyèm manman li ye pou timoun nan. E si l pa ta gen mwayen nan moman an, menm jan l te konn moute live fè ti pitit la vin chante pou l fè kòb a ti pitit lan, se devwa l tou pou l moute live pou l vin mande kòb pou l ta fè antèman ti pitit lan. Paske se yon òganizasyon l genyen. Moun nan ap viv mizerab, moun nan plen pwoblèm, moun nan ap vin foule l la kounye a ou menm w ap panse w pa anyen. Nenpòt pawòl ki genyen se yo k vin bay konsèy, yo pa gen nèg y ap bay relasyon moun ki kraze konsèy. Ki sòt de moun sa yo? Yo dwe kòb, yo toujou ap prete yo pa ka peye. Lè pou yo peye yo vin moutre w pil bagay, y al labank. Pou moun nan peye yon kòb li dwe wi. Pou moun nan peye yon kòb li dwe, l al labank li moutre w li depoze kòb, moun rele l y ap pot 15 mil dola pou li. Yo, I don't wanna hear all of that. Remèt kòb ou dwe a, that's it. Sanwont. Menm 1000 dola yo te fè w kado a, si w te gen kòb konsa w te sipoze remèt li tou. E pa sa yo te prete w la non, sa yo te fè w kado a. Moun sa pou l pa janm ranse avè w nan lavi l ankò w te sipoze remèt li l. Nou ouvè kò nou twòp. Nou foule moun twòp sou Facebook la la. Nou se pitit entèl, nou se pitit tèt langyèt. Mwen m pa pè nou yonn ki menm ke nou te pitit Mateli m pa pè nou. Cause I'm living well done. Like a well done steak. Like a steak well done. Nou te pitit Trump, pitit Biden, m pa pè nou. Nou tap byen viv vre. Ay bagay pou nou di moun ki pa antre lakay nou ki pa wè jan nap viv. Bon m antre lakay nou. Mwen wè jan nap viv. M konn jan kaka kleren ap viv, m konn jan Natacha ap viv. Ay bagay pou nou bay pou mwen. E pa bagay pou nou ban mwen. Ay bagay pou nou bay moun Facebook. Pa mwen menm. Sa se bagay pou nou bay moun Facebook, pa mwen menm Tati Mendel. Kounya la, olye nou eseye tande moun nan, pou nou konnen kote bagay la ye, se yon mank de kominikasyon, pale a fanmi an, fè manman, fè moral manmi an, Jere bagay yo pou pa gen diskisyon, pou timoun nan al nan mòg, pou ti antèman ti pitit lan fèt. Se divizyon n ap chèche, nou gentan bezwen manman an pou nou peye antèman. Èske se manman ki te responsab timoun nan? E pou yon moun responsab pitit ou, se yon bagay ki te set up, se te yon pawòl ant manman avèk dam nan wi. Se pa yon bagay ki fèt konsa konsa non. Li pa t al pran timoun, li pa t al vòlè pitit lakay moun yo non. Se yon bagay ki te fèt, se yon antant ki te fèt wi. Ok, timoun nan mouri, sezisman ka fè manman an di nenpòt bagay. Manman an nenpòt sa l di nan moman an la, se dwa l pou l di l paske se pitit li li ye, se yon kout kouto l pran. Ke ti pitit lan te mouri pa lezinès paran yo k pa t gentan devwe kò yo, se yon kout kouto l pran. Se dwa l pou l pale. Men mwen anpil moun ap chofe sa, ou konprann, ap fè anpil pawòl anpil, fè yon ekip bagay. Yo! Se lè sa, sa te gentan bezwen fè antèman, jis pou views. Te bezwen fè antèman, moun sa yo plen ti fanmi yo k ap pase mizè. Plen ti fanmi yo k ap pase mizè pandan y ap ouvè kò yo la sou Facebook. Moun sa yo fè kòmsi tout fanmi yo Ozetazini. Yo plen ti fanmi yo k ap pase mizè, fanmi pwòch ankò, e pa fanmi lwen non, fanmi pwòch k ap pase mizè. Pandan w wè y ap ouvè kò yo, yo all that, yo gen 500 mil, yo gen 600 mil. Nou pa wè moun ki gen kòb? Nou pa wè jan m ap viv? Nou pa wè jan Nerline ap viv ki gen kòb? Nou pa wè jan Shell Creole ap viv ki gen kòb? Mwen menm mwen fè ti djòlè m paske m se yon masisi. M oblije fè ti djòlè m pou m gen respè. Nou pa wè Shell Creole pil machin li, bèl kay li. Nou pa wè jan Nerline gen bèl kay li, bèl machin. Nou pa wè bèl kay mwen. Jan kay mwen pwòp, senp. Nou pa wè kay moun ki gen kòb. Natacha gen kòb konsa, Natacha pa ka fè yon ofis pou l chita. Moun yo oblije ap antre nan yon ti kwen kay ou tou nan kè salon an. Nan kwen an gen yon gwo kwafez. Se yon ti chèz ki chita ap fè live. Antre tout moun anndan lakay ou. E kay Florida se kay ou ka fè ti pòt soti sou kote kay la, pran yon chanm nan kay la, fè yon ofis, jan w wè m chita nan ofis mwen la. Fè ofis la gen 2 pòt, yonn soti anndan kay la, yonn soti deyò. Kòm ou vle fè yon sòt de cho pou w ap pede antre moun lakay ou, penetre moun lakay ou, fè yo pase nan pòt sou kote a. Fè yo pase nan pòt sou kote a. Mwen di nou sa. Natacha fè m ri, paske pa gen Jesifra ankò, pa gen Sifrayèl, pa gen Nono, se Natacha k genyen nan moman an. Li tou endifòm, li gon fòm talalad, on fòm mayizrena. Lè live m al griyen dan m. M pap peye, e pa sou Netflix m al peye kòb m al gade, m pa peye kebo. M peye entènèt mwen, m gen aksè pou m griyen dan m gratis ti cheri. Avèk on fòm mayizlena k ap fè kaka. On vye kwafez nan on salon. M pa wè ki plas kwafez la genyen, si tèlman moun sa yo pap jete vye mèb kraze. Yo pap jete vye. Mwen m pa bezwen foule m. M achte yon kay devan nou la, mwen meble l de la tèt o pye, san pwoblèm. Tout bagay nèf. Chanm mwen, ou pa wè ti pil, rad pil sou pil. Salon m trè senp. Tout bagay ou wè gen air ki pase, gen yon respirasyon. Moun sa yo se moun k ap fake nou. Mwen konnen m toujou live Facebook, m ka fè live la mari m ap dòmi m pa ba l pwoblèm, pòt mwen fèmen bri a p ap sot deyò tèlman anpil, mwen pran yon chanm mwen fè ofis mwen. E sa yo k rele moun k ap viv. Nou pa wè jan Blondedy ap viv nan kay li an, nou pa wè l te gen ti ofis li. Natacha gen anpil bagay pou regle cheri. Ou gen anpil chanm vid. Olye w chita w ap fè ti, w ap fè, w ap fè depo fatra ansanm avè yo. Fon tou. Fè let's go green. Fon, kase l. Fon pòt soti deyò. W ap gen yon pòt anndan ou menm k anndan lakay ou. Tout malandren sa yo w ap mennen lakay ou a, epav sa yo w ap mennen lakay ou a, fè yo pase sou kote a, fè yon sòt de ofis, yon sòt de studio, si w bezwen fè yon show, fè yo pase sou kote.